privilèj moun ki pa abitye avèk nou. Mwen se yon senp sèvitè k ap fè la planche au pied du maître, k ap travay antanke associate pastor nan United, nan Global Methodist Church, pou kapab fè wayòm Bondye avanse. Poukisa m di Global Methodist Church? Se paske nou dezafilye avèk United Methodist. Nou dezafilye avèk United Methodist, poukisa? Paske United Methodist ap pwone, li bay dwa kounye a pou yon fi ki marye avèk yon lòt fi kapab dirije pastè, e l bay de gason ki dakò kole souf yo ansanm nèg a bab, ebyen pou yo gen dwa pou yo vin dirije legliz. E levanjil n ap preche a l pa konpatib avèk doktrin United Methodist la, ebyen nou koupe fache avèk United Methodist paske nou pa ka viv nan sitiyasyon sa, oubyen nou vann Bib la, oubyen nou fè yon lòt avè l, men nou pa ka dakò pou n chita sou yon tab kote de gason ebyen di m ou se boyfriend mwen oubyen se mesye marye mwen, epi pou kanpe, pa ka sipòte bagay sa. Mwen menm e Pastè Jòj avèk les membres du comité, nou te pran desizyon pou nou koupe fache ansanm avèk yo, e sa pote anpil byen, e pwopriyete kote nou te, yo te ban nou pou nou te sèvi a, nou achte l nan men yo. N achte l nan men yo. Konbyen moun ka bay Bondye glwa pou sa? N achte l nan men yo. Lè vin la Pastè Mak la, n ap pouse w pou sèvi Bondye, epitou n ap bwè lèt peche. E w n ap di w kite peche. Epi kiyès ki pechadò? Mwen m se yon pechadò. M se yon mèt pechadò paske moun k ap ban m manje a se yon pechadò. M sou tab avèk lesbyèn, m chita avèk masisi, mas lòt bò, epi kounye a m ap vin pouse w pou fidèl. Sa se yon ensilt, hein? Sa se yon ensilt. Sa vle di si Kris pa vle wè l, mwen m pa ka vle wè l tou. Nan travay la, mèt travay la vle wè l, se travay m vin travay, e pa mwen ki mèt travay la. Men, legliz la se pou Kris, pa vre? Legliz la se pou Bondye. Si mèt legliz la pa dakò, mèt travay la dakò, menm si se travay m vin travay, menm si ofis mwen la, li la, sa pa deranje m. E pa mwen ki mèt travay la. Men moun m ap travay avè l la, ki anwa li di l pa dakò. Si l pa dakò, mwen menm tou m pa ka dakò. Men piske l pa dakò, tout vire m vire Bib la, m poko janm wè mèt la dakò. Enben nou dakò pou n separe avè l. Pafwa m ka fè yon fo pa, m di metodis, men metodis soti nan bouch mwen, Satan le dyab. Ebyen, aswè a nou remèsye Lesenyè ankò pou nou ansanm avèk tèks sa a ki di, Senyè, Senyè, fè n viv ankò. Ann di sa, Senyè, fè n viv ankò. Senyè, fè n viv ankò. E aswè a, atravè tèks sa a, nou ka reyalize, m vle ou konprann, mete sa nan tèt ou, ke Dye ape parle avec le peuple d'Israël. E le peuple d'Israël pa t nenpòt ki pèp, non, se te le peuple choisi de Dieu, peuple d'amour de Dieu, peuple chéri de Dieu. Ebyen, se yon pèp ke Mèt la, li te gen tout zye l sou li, li kenbe l nan men li, li dirije l. E m fè m konprann aswè a, lè Mèt la ap di, Ebyen, Senyè, fè m viv ankò, e l reklame, li gade Izrayèl kòm yon zosman deseche, yon zosman, ebyen, ki fin gaye. Li wè Izrayèl nan sans li wè l, li pa konprann li, men m vin fè w konprann aswè a, se pa sèlman a payen yo ke Lesenyè t ap pale, men l t ap pale avèk pèp li chwazi a, pèp li gen Lespri l sou li a, pèp li renmen an. E aswè a, frè m avèk sè m yo, Lesenyè ap pale aswè a avèk legliz Nazareyen, les frères et sœurs k ap koute nou atravè YouTube, atravè Facebook, les frères et sœurs k ap koute nou atravè radyo. Men aswè a, Lesenyè ap pale avè w premyèman pou l di w aswè a ou bezwen reviv ankò. M sanble m fè yon fo pa. E eskize m, madanm mwen pa avè m aswè a, m gen yon demwazèl mennaj ki avè m, m bliye li, si l avè m. E se manman madanm mwen, m ap mande pou l fè yon ti kanpe. Cheri, I love you. Ou konnen m renmen w, m ap bliye non. Sa se manman madanm. Sa se bon bèlmè. Bon bèlmè ki gen limit, ki gen disiplin, ki respekte limit. E aplodi l. Bon bèlmè. Bon bèlmè. Bon bèlmè. Fè bon ti manje pou mwen byen gou, byen bonè. Madanm mwen ap gonfle li menm lap fè manje. Se li ki pou fè pou mwen. Mèsi. Bon bèlmè m genyen. M di Bondye mèsi. Bondye planifye tout bagay byeneme. Nap kontinye. Le Seigneur fè plan pou sa. E nan tèks la, Bib la di, la parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. E chak kote gen tenèb, chak kote gen fènwa, gen konfizyon, lapawòl la pou fè eklere. Se lapawòl ki ka fè eklere, piske Izrayèl te nan yon moman de fènwa, yon konfizyon total. Ebyen, Mèt la voye lapawòl pou ka eklere yo, pou pèmèt ke yo soti nan sa yo ye a. Pandan 40 jou a, si w pa dakò, se yon zosman l ap difisil pou w reviv. Si w pa dakò, se yon zosman deseche, l ap difisil pou w reviv. Men si w rekonèt ou se yon zosman, ebyen, w ap tande lapawòl, lapawòl ap transfòme w, lapawòl ap chanje w. Mès ou te gen yè maten an, mès ou te gen aprèmidi a, lè w leve demen maten, ou p ap menm moun nan ankò. Lè yo wè w, y ap wè w sanble avèk yon moun k ap sèvi Bondye. Men fò w rekonèt ou se yon zosman deseche. Paske Lesenyè gen plan pou legliz la. Lesenyè gen plan, gen reyinyon k ap fèt. Gen gwo plan, gen reyinyon k ap fèt. Men si w pa renouvle, si w pa chanje, si w pa fèt yon dezyèm fwa ankò, si w pa reviv ankò, gen bagay ki p ap pase byen. Gen bagay ki p ap pase byen. E Lesenyè ap pale avèk pèp la pou l di l ke gade nan tenèb, nan konfizyon ke nou ye a, nan sitiyasyon ke nou ye a, Lesenyè ap pale avèk Ezekyèl, li pran Ezekyèl pou l pakouri avèk Ezekyèl nan vale dezosman. Gen de bagay ke Lesenyè vle Ezekyèl aprann aswè a. Li gen yon premye bagay li vle l aprann, li vle l wè sitiyasyon zosman yo, kòman yo anpil. Kòman moun yo peche a twòp, kòman pèp la detwi. Li vle l wè premyèman ki kantite moun ki detwi nan tanp la. Dezyèm bagay, li vle l montre l kòman zo yo konplètman deseche. Kòman zo yo konplètman deseche. Premye bagay, se pou l wè ki valè zosman ki nan vale a, e dezyèmman, se pou l ka montre l kòman zo yo deseche, pa gen espwa pou yo ankò. Lè w deseche nan levanjil, lè w deseche dan la pawòl, lè w deseche lakay Lesenyè, ou se yon mò an vakans. Lè w deseche nan sèvis Bondye, ou se yon mò an vakans. Ou pa gen espwa sou ou ankò. Nenpòt van vante, y ap chavire w. Nenpòt espedisyon, y ap chavire w. Nenpòt ti masonlòj ap chavire w. Nenpòt sa yo fè, y ap chavire w. Depi moun nan panche, l ap panche avè w, paske w se yon zo deseche. Li di Izrayèl, Ezekyèl wè kòman zo yo deseche. Lesenyè fè pakou a. Epi l ap mande sèvitè a, Kisa w wè? Kisa w wè? Kisa w konprann nan tout sa k ap pase a? E lòm Bondye a, piske Izrayèl, Ezekyèl, non l siyifi Dieu fortifie, se sa ki vle di Dieu fortifie, Dieu fort, force de Dieu, se non Ezekyèl, force de Dieu. Men Ezekyèl, nan moman pandan Lesenyè ap pale ak Ezekyèl, li pa pale avèk pwisans ki anndan Ezekyèl la, l ap pale avèk Ezekyèl antanke lòm, pou l di l kisa l panse, kisa l reflechi, kisa l konprann nan sa k ap pase a, epi l moutre l eta pou konn ki desizyon l ap pran. M santi Lesenyè moutre eta legliz la, li moutre eta mond la, epi l di, gade, mache non pastè yo, mache non lidè yo, pase nan mitan legliz la, de loryan a loksidan, gade pou n wè kòman legliz la deseche, kòman legliz la tankou yon zosman. Menm lè m abiye, se vre, menm lè m gen fa nan lèv mwen, se vre, menm lè m gen bon soulye nan pye m, menm lè m santi bon, men opwen sou le plan espirityèl, m pa gen yon bòn odè. Mèt la vle chanje odè w aswè a. Li vle transfòme legliz la aswè a, pou l retire l nan zosman, pou l retire l nan vale a, pou l mete l pami moun ki sove, pou l mete l pami moun ki repanti. E lè m wè legliz la, m pa wè le parvis de Dieu. Lè m wè legliz la, m pa wè moun ki nan le parvis aswè a. Men m kòmanse wè moun ki nan lye sen an, moun ki nan lye trè sen an, Paske se nan lye trè sen an bagay yo kòmanse gate pou yo tounen nan pavi a. Paske moun nan pavi a pa ka konprann kòman lye sen an gate. Moun nan pavi a pa ka konprann kòman lye trè sen an gate. Men si dezòd la se nan lye sen an li kòmanse, ebyen si dezòd la se nan lye trè sen an li kòmanse, Mèt la poze kesyon, li di nou sa se zosman. Legliz, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni legliz la. Min kote w aswè a, sispann wè legliz la. Men ou menm ki nan lye trè sen an, le lieu très saint, li konpoze moun de dyakona, moun k ap chante, moun k ap jwe mizik, moun k ap dirije. Nou nan pati sa a, men nan lye trè sen an, les leaders responsables. Les leaders responsables, le pasteur titulaire de l'église, d'autres pasteurs dans l'assemblée, k ap travay pou lavansman, ki se poto mitan legliz la. Si nan nou gen move fwi, si nan nou gen bagay ki pa bon, si nan nou gen youn k ap trèt lòt, si gen youn nan nou, gen youn k ap bay kout lòt kout poud, gen nou k ap drese dèyè lòt pou fè pèp la vin santi l egare, pèp la konnen kiyès pou l kwè, ou se yon bann zosman. Legliz, Jezi voye di w, si mès yo pa chanje, ou se zosman. Ou menm k ap dirije, men se ou k chèf tripotay. Ou menm k ap bay sentsèn, se ou k chèf konplo. Ou menm ki direktè mizik, se ou k ap fè moun pa vin chante, pa vin dirije, ou se yon zosman. E nan mitan dam nan, ou se yon zosman. Ou dakò pou nan komite a, men ou pa dwat, ou se yon zosman. Ou falsifye legliz la, tache. Mèt la di, gade, legliz la gen pwoblèm, legliz la antrave, men piske le Senyè, se li k mèt legliz la, li di pastè yo, gade, gade, gade pou mwen, gade pou mwen, gade pou mwen. Men m santi m jennen lè m reyalize moun k ap sanksyone moun nan se li k merite sanksyon. M santi m jennen moun k ap pase moun lòd la se li k bezwen lòd. M santi m jennen lè m wè moun k ap fè rara ebyen se li k ap di moun sispann fè rara. Men se ou k mèt rara. Men lè a rive pou m di w aswè a ou s on zosman. Ou se yon zosman dan la fanmi. Ou se yon zosman antanke pè. Ou se yon zosman antanke mè. Ou se yon zosman nan fanmi an pou timoun yo. Ou se yon zosman pou kwasans ekonomik fanmi an. Ou se yon zosman, men aswè a, Mèt la bezwen soufle sou ou pou chanje mantalite. Ou se yon zosman. Si madanm ou pa fè stroke se paske Bondye fidèl. Si mari ou pa tonbe nan aksidan se paske Bondye fidèl. Men si e te pou bouch ou li mouri deja. Si e te pou konpòtman w li gaspiye deja. Si lide yo pa anfouye, yo pa pann tèt yo, se pou gras Bondye, men se pa pou tèt ou menm. Santi m ap pale avèk yon moun. Levanjil la diferan paske Dieu m'a enseigné d'une autre chose. Dieu m'a enseigné d'une façon différente. Paske mwen menm pa preche levanjil pou banm lajan, men m preche levanjil si w mouri pou konn ki kote ou pral pase letènite w. Lè m sot la, se pou santi w an danje, se pou santi w gon dife k ap swiv ou, dife a ki se swa w abandone oubyen w pè. Li di nan tèks la, le Seigneur l ap mache, li di l'homme de Dieu a, gade pou wè sa k ap fèt, Israël kanpe, l ap gade kòman sa k ap fèt, men le Seigneur ap poze kesyon avèk sèvitè a, comment donc un Dieu puissant devant une situation compliquée demande à un homme limité si les os peuvent revivre? Kòman yon Dye tou pwisan, kòman yon Dye gran, kòman yon Dye kapab, kapab poze yon kesyon avèk yon lòm de tou jire, de bra balanse, pou l di èske w wè zo sa yo ka viv? E aswè a, gon rezon pou sa, le Senyè poze kesyon an avèk sèvitè nou pou l kapab epwouve lafwa l, pou l wè èske l kwè, puisque la foi vient ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Li di m bezwen wè nan ki nivo misye ye, kòman misye konprann sitiyasyon an, men li menm nan sajès li, li di mèt se ou k konnen. M vin di w aswè a, nan sa w ye a, pa bay repons, di Jezi se ou k kon. M Min di w, kote w ap dòmi an, ou santi l lou pou ou, pa bay repons non, men di Jezi se ou k Aswè a se yon kesyon, di Jezi se ou k konnen, Ezekyèl di Bondye se ou k Paske l pa gen repons. Repons li limite. Li pa ka di tout bagay. Li pa ka reyalize tout bagay. Men l di Mèt la se ou k konnen. Si nan sitiyasyon w lan, antanke zo deseche, sitiyasyon an konplike, ou santi w pèdi, ou santi w pa gen espwa ankò, antanke yon zo deseche, pa gen espwa pou ou, aswè a m vin di w, pa fè lòt wout, pa moute, pa desann, men desann sou jenou w. Lè montay yo vini pi wo, lè vale yo vini pi fò, men Seyè a se solisyon. Aswè a m vin di w ke Mèt la pase pran w, ke Mèt la pase pran w nan vale des ossements, ke Mèt la vizite w aswè a, ke Mèt la wè w aswè a, ke Mèt la gade w aswè a. Li di wi, nou bezwen reviv ankò lafwa l, obstak sa a fèt avèk le Senyè pèmèt ke li rive, li jwenn gras nesesè, li jwenn favè nesesè, e sèvitè a kanpe, li di Senyè se ou k konnen. Pafwa nou reponn twò vit. Pafwa nou konprann piske nou gon mastè degre nou ka regle tout bagay. Piske nou gon doktè degre nou ka regle tout bagay. Piske nou gen entelijans, nou pale angle, nou pale franse, nou panse nou ka fè tout bagay. Men gen yon faz sitiyasyon rive, se pa ou k pou bay repons non, se pa ou k pou reponn non, se pou di Senyè, di yon mo. Di yon mo nan sitiyasyon m nan, di yon mo nan traka m nan. M santi m ap mennen yon vi, m santi m ap lite ak lavi m, m santi m pa ka sipòte, men aswè a di yon mo! M gen dezan depi m zosman, m gen twazan depi m zosman, m gen katran depi m zosman, pastè a pa konnen, manm legliz yo pa konnen, men mwen m konnen m s on zosman, men lè a rive, soufle sou mwen. Mande Dye pou l soufle sou ou. Mande Bondye pou l soufle sou ou. Mande Bondye pou l soufle sou ou aswè a. Mande Bondye pou l soufle sou ou. Paske lè Dye soufle sou ou, bagay yo ap chanje, bagay yo ap transfòme, bagay yo p ap rete menm jan. Nan vale de zosman, yon sèl bagay ki ka mete w deyò, se lapawòl. La parole de Dieu. La parole guérit. La parole transfòme. La parole chanje kè. Si w ap tande lapawòl pitit ou pa repanti, kilè w ap repanti? Si w ap tande lapawòl ou pa vle kite pale moun mal, kilè w ap sispann kite pale moun mal? Si w ap tande lapawòl ou pa vle kite peche, jis kilè w ap kite peche? Men m di w aswè a, Leseyè di w sanble w zosman. Moun nan Jezi pa konn gen rezo. Moun nan Jezi pa konn gen rezo. Depi w ap viv an rezo, nou gen kote pou n fè ti tripotay nou. Lè n sot nan reyinyon an, nou gen ekip nou pou n reyini, pou n konnen kiyès bòs. Legliz la pa gen de bòs. Li gen Lepè kòm bòs li, li gen Lefis kòm bòs li, li gen Lesentespri kòm bòs li, e li gen pastè legliz la kòm bòs li. Tout lòt bòs yo, yo pa bòs vre, yo mal fèt, tout se move bòs. Lè a rive, soti nan tan zosman sa a. Kite Sentespri dirije legliz la. Si w bezwen pòs la, di ba ou l. Lè a rive pou n soti nan plas zosman. Lè a rive pou sispann di moun jodi a m pa prale pa vini tou. Lè a rive pou sispann di ekip moun sa a piske m pa prale pa ale tou. Ni ou ni li nou tout se yon bann zosman. Mèt la di Ezekyèl, gade eta pèp la, gade sitiyasyon pèp la, pèp la deseche, anyen pa gen sou li. Benediksyon pa syèl non. Benediksyon pa syèl. Si w konnen w ap beni, w konnen w fidèl. Pafwa w ap beni, Bondye pa di w anyen. Bondye pa menm di w anyen. L ap swiv ou. Se manje w bezwen, l ba w manje. Se edikasyon w bezwen, l ba w edikasyon. Se kay ou bezwen, l ba w kay. Se yon BM ou te bezwen kondwi, li fè w kondwi BM nan. Epi pandan w ap kondwi BM nan, ou toujou nan tripotay. Ki vi w ap mennen? Ou ta dwe di Bondye sa, ou se yon enbesil. fidèl ap malad, moun enfidèl pa malad. Moun k ap mache dwat, ki respekte les disciplines, les normes de l'église, ap soufri lopital, tandiske moun ki mètdam non, se voye l ap voye pay. Men m di w aswè a, antanke zosman, gen yon jou pou jibye, yon jou pou chasè, paske te gen de nonm, lè ènmi an ap travay, ou pa bezwen pè. M vin di w aswè a, si w ap byen viv fizikman palan, espirityèlman w ap trennen, konnen w poko nan kay Bondye a. Paske gen de bagay w ap fè depi premye janvye a 31 desanm, w ap fè dega, w ap fè dega. Ou poko janm dòmi yon sware pou yon moun vin di w, Sèvitè, pouki w fè tout bagay sa a? Bon bagay ki pa mal. De premye janvye a 31 desanm, w ap twouble moun, w ap bay moun pwoblèm. On jou, ou dirije konsa, ou preche konsa, ou priye konsa, ou fè tounen misyonè konsa, ou jwe mizik konsa, ou fè tout bagay konsa. Olye w vin pi byen, w vin pi mal. Epi, mèt la pa janm di w anyen. Sèvitè kouri vin met ajenou legliz la tande. Sèvitè kouri vin pwote tèt ou vi. Tout zen k pete se sou do w yo pete. Tout eskandal ki fèt non enskri ladan l. Epi w toujou ap jwe mizik, ou toujou ap dirije, ou toujou ap preche avèk anpil fòs. Epi w nan eta sa a. Mesye pastè Onedon di nou retire kò nou nan kan zosman an. Antanke lye sen e lye trè sen. Moun ki nan pa vi yo, mèt la gen yon jan l ap fè avèk yo. Men si w rive nan lye sen ou gen anpil konesans. Si w rive nan lye trè sen, ou gen anpil bagay ou konnen. Ou konn tabènak la byen. Ou konn tabènak la byen. Si w nan lye sen an, ou konn tabènak la an pati. Si w nan lye trè sen an, ou konn tout tabènak la. Men si gon kouran k koupe nan tabènak la, ou konn ki kote l koupe. Si w pa ranje l, se efò w fè. Si gon konfli w pa fikse l, se efò w fè. Paske se ou k mèt konfli a. E mèt la di aswè a, antanke zosman deseche, ou bezwen transfòme, ou bezwen chanje. Sitiyasyon an konplike, sitiyasyon an bay tèt chaje. E Bib la di nan sans sa a, piske Lesenyè envite misye pou l wè tout bagay sa yo, li ap fè yon entèvyou avèk li pou l kapab wè ki sa k ap fèt. Men mèt la antre lakay li. M ap di w antanke zosman, ou bloke avni timoun yo. Lè w ap viv nan yon kondisyon ki pa agreyab avèk Lesenyè, ou bloke lavi timoun yo, ou bloke lavi fanmi an, ou bloke lavi legliz la, ou bloke tout bagay. M ap di w yon bagay, aswè a, kèlkeswa n ta pwospere sou le plan ekonomik, men si nanm nou ap drive, si nanm nou devan pouso, nou nan pwoblèm. Lè w se yon zosman deseche, ou tankou, menm si yo di sèpan an mache, li manje pousyè. Sèpan an manje pousyè. Lè w se yon zosman deseche, ou se yon pousyè, koulèv ka manje w. Konbyen moun k avè m la? Koulèv ka manje w. Koulèv se pousyè li manje. Ebyen ou menm se yon pousyè w ye, koulèv ka manje w. Koulèv lemonn ka manje w. Paske se yon pousyè w ye. Men mèt la di, antanke zosman deseche, lè a rive, li vle fè w reviv aswè a. Fè w reviv aswè a. Li fè w reviv aswè a. Lè a rive pou w reviv. Kòm Jezi li menm, li reviv. Li di l la pou l ba nou ladelivrans, pou l restore nou, pou l chanje lavi nou. Li di, maintenant, est-ce que ces os desséchés peuvent-ils revivre? Quelqu'un qui est limité dans la bonne réponse. Sèvitè a di, Seyè, ankò, tu le sais. Sa vle di, ou, m remèt tout bagay avè w. Li di, m remèt tout bagay a Seigneur, tu le sais. Sa vle di, m remèt tout bagay a avè w. M pa kenbe anyen, se ou k konn tout ba. M santi lè yo pot sijè a, m santi Sentespri ap di, ebyen pastè yo ap di, Senyè, mwen m pa gen repons ankò, men m remèt ou legliz la, que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite. M remèt ou komite a, paske gen nèg ou pa ka revoke nan komite a. Li pi gran pase w. Gen nèg ou pa ka met deyò. Konbyen moun ka mete l deyò? Konbyen moun ka mete l deyò? Li se chèf, li se chèf, li se chèf, li. se chèf, li se chèf, li se chèf, li se chèf, li se chèf. Men lè a rive gon moun ki pi chèf, li rele Letènèl dèzame pou di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Sèvitè, Leseyè te wè valè Sòl, li di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. E si w nan nivo sa a, Granmèt la pa di w arrêtez et sachez que je suis Dieu, se paske lè l peze w nan balans, li wè w pa gen anyen w ka itil. Ebyen kontinye wout ou. Manje legliz la, bwè legliz la, fimen legliz la, epi al tann ou nan lanfè. Lè a rive pou n sanble Jezi. Jèn gason, sispann bay moun kout ba. Antanke zosman, lè a rive pou pran fòm ou, lè a rive pou chanje mantalite w, lè a rive pou chanje estati w, lè a rive pou stabilize maryaj la, lè a rive pou stabilize fwaye a, lè a rive pou sanble Jezi. Lè a rive. Li di, Seyè, w konn tout bagay. Mwen remèt ou tout bagay. Se sa sa vle di, toi, tu le sais. Sa vle di ke mwen remèt ou tout bagay. Mwen remèt tout bagay nan men ou. Paske w se mèt lapawòl. Lapawòl fè tout bagay. Puisque la parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Se lapawòl ki ka antre nan tenèb. Se lapawòl ki ka met tenèb deyò. Se lapawòl, lalimyè, lè l kanpe yon kote, tenèb la disparèt. Mesye, venkè m pou non, venkè m pou legliz la, venkè m pou moun k ap tande m, kèlkeswa kote w branche aswè a, kèlkeswa kote w chita aswè a, mwen vin di w deplase, kote w kanpe a, li pa bon ditou, ou bezwen chanje. Bezwen chanje. Ou bezwen chanje. Mèt la di, li di mèt la fè sa w vle. Ou menm ki mèt tout bagay nan sitiyasyon an, fè sa w vle. Kisa w panse? Kisa w ka fè? Li di mèt fè sa w vle, paske se ou k mèt tout bagay. Se ou k ka met desizyon final. Se ou k mèt la. Se ou k konn pale. Se ou k konn aji. Se ou k konn plede. M remèt dosye a nan men w. E aswè a, nan mitan zosman w kanpe a, ou pa yon zosman, men w nan mitan yon zosman. Konprann sa m di a? Gen moun k ap mache fidèl, men moun ki antoure l yo, Ezayi di, Seyè, chalè bouch moun yo fè m pa ka sèvi yo. Si Ozyas pa t mouri, Ezayi pa t ap janm yon nonm. Men otomatikman misye mouri. Misye rekonèt pouvwa Bondye. Gen de moun ki nan mitan w, l ap fè w fè kòlè chak jou. Gen de moun ki nan mitan w, lè li fè w fache chak jou. Ou pa fè l anyen, li derespekte w. Ou pa di l anyen, ou derespekte w. Men ou pa ka moute, men ou pa ka desann. Men min di w aswè a, pawòl la nan men Bondye, que ta volonté soit faite. Lè a rive, lè m ap pale de legliz la pou m di Filadèlfi. Lè a rive, lè m pale de lidè m yo pou m di wi, nou nan lis. Ou pa gen sen sou latè pou konprann sa. Gon lè ka gen bouch boude, men bouch boude a twòp. Entelijan an twòp. Mètdam nan twòp. Kris pa konn fè diplomasi. Kris pa nan diplomasi. Li t ap sèvi lepè, l sèvi lepè. Lè lè l rive, l ale. Men lè a rive ou menm, si w ap sèvi Bondye pou sèvi Bondye. Ou konn moun nan ou byen avè l pou lontan. Piske l gentan genyen lespri w. Tout sa l di w fè, ou fè. Men lè w pral nan lanfè, li pa pral avè w. Lè w pral nan lanfè, li pa pral a. Ou pa ka konprann sa. Lè w dòmi ou pap leve, w ap pap leve pou kont pa w. Men lè a rive pou sèvi Bondye pèsonèl. Lè w chita wè moun ap pale anpil, mete dlo nan diven yo. Di sèvitè ki ap konvèti. Gen de moun si w pa fè l wont an asanble, l pap janm konvèti non. Ya konnen Etazini. An Etazini ou pral nan lanfè ak tout Etazini. Ou pral nan lanfè avèk tout Etazini, w ap regrèt avèk tout Etazini, w ap pase tout vi w regrèt avèk Etazini. Enben mwen menm m pral nan syèl. Mwen, mwen te ka yon asosye pastè k ap desèvi. M sèvi tankou yon manm legliz. Pastè di lè a degaje w. Si w fè yon fo pa, m rele w, m di w kijan nou ka ranje sa. Men m pa la pou m chita manm legliz. A menm bezwen plas la. Depi w nan reyinyon a manm legliz fè ti pil gwo pil a gwo a manm legliz. Se son demach ou ye wi. Se son demach ou ye. Ou gon moun, ou gon moun w ap pwomote, ou gon moun bezwen aranje, Enben, ou se yon zosman deseche. Men lè a rive legliz, kèlkeswa dam nan dam nan, retire zosman yo, mete zosman yo akote, pa mete akote ak bouch ou, men mete akote sou jenou. Lè w santi w pa kapab, rele Jezi. Lè w santi w pa ka sipòte, rele Je! Paske se li mèt legliz la, se li gen repons pou legliz la. Li di gade zo yo deseche. M ap preche sa Bondye di m tande byeneme. Tanpri silvouplè tande sa m ap di a. Li di tande rele le Senyè. Li di on il dit invoquez-moi nan Sòm 50 vèsè 15. Li di invoquez-moi dans la au jour de la détresse m ap reponn nou nan vale des ossements. Lè le Senyè fin pale li di invoquez. Li di Ezekyèl, M ap met Lespri m sou ou. Soufle sou yo pou ba yo lavi ankò. Aswè a, soufle sou legliz la. Nan lye trè sen an bezwen pirifye, mesye. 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 Alelouya, glwa. Lye trè sen an bezwen pirifye. Lye trè sen an bezwen pirifye. Le Seigneur Dieu est esprit. Li pa chè. Li pa ka vin sou tè pou l fè anyen. Li bezwen yon òm dwat. Li bezwen yon moun ki fidèl. Lè Lesenyè voye zye l, li pa wè lòt moun li ka itilize. Li di se Ezekyèl m ka itilize. Se avè l m ka pale. Menm jan l te pale ak Moyiz, li itilize Ezekyèl pou sove pèp la. Si m gen yon pèp dyab dèyè l, masonlòj dèyè l, bizango dèyè l, dyab rasyal dèyè l, moun pa vle wè l, fanmi mari pa vle wè l, fanmi madanm pa vle wè l, si m pa gen yon lye trè sen k ap sèvi Bondye, lè moun nan vin kote m pou l fè yon kloti. Alelouya! E Senyè a di Ezekyèl, Ede m non. Ede m non pou m sove pèp la. Ede m non, paske sa m te di ak bouch mwen an, fò menm akonpli l. Si pèp la pa restore, sèke Bondye pa Bondye a. E Bondye pap janm pa Bondye, mesye. Tankou Bondye pa Bondye, pito touye m. Tankou Bondye pa Bondye, li pito touye m. Tankou pòt tanp la fèmen, Bondye pito manje tout nèg la. Pòt tanp la pap fèmen. Li di, m bezwen Ezekyèl. M gentan nan 20, wi. M bezwen Ezekyèl. Men piske m bezwen Ezekyèl, li di m bezwen yon moun ki pou envo. Bondye se Bondye. Li bezwen yon moun pou adore l. Li bezwen yon moun ki pou vin devan l pou di l gen pwoblèm. Li bezwen yon moun. Si w pa gen moun ki vin kot Bondye pou li gen pwoblèm, li pa Bondye. Ebyen, li di m bezwen yon moun ki pou envoke m, ki pou di m nan detrès mwen yo, nan pwoblèm mwen yo, nan toutouni m yo, nan sa m ye la. Senyè, di yon mo! Senyè, di yon mo! Epi Ezekyèl kriye nan pye Lesenyè. Lesenyè tande kri l, li di, Gade, soufle sou zosman yo. Lesenyè pa vin di w se li k te di w, men l ap toujou bezwen di se ou k te vin mande l, paske se Bondye li ye. Bon, Bondye pa vin eksplwate moun. Bondye pa konn met ajenou devan moun, men se moun ki met ajenou devan bon, devan Bondye. Ebyen, si w santi w fèb, met ajenou. Tout fwa w santi w fèb, met ajenou. Si w santi w fò, kontinye kanpe. Si w santi w fò, kontinye goumen. Si w santi w fò, kontinye kreye pwoblèm. Lè w fèb, w a ajenou. Ou pa fèb jodi, w ap fèb demen. Ou pa fèb demen, w ap fèb aprè demen. Paske se Bondye li ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Dye gon pozisyon absoli. Dye se Bondye li nan relasyon l, nan pouvwa l, nan pozisyon l. Bien-aimé, nou bezwen Bondye. Nou bezwen Bondye. Nou bezwen mete pawòl Bondye an evidans. Lè Bondye pale, tande sa l di. Li di, Tu le sais, Seigneur, est une réponse qui pousse Dieu à mettre sa parole dans notre bouche. Lè w di Bondye, ou konn tout bagay, se di w di Bondye fè m pa. Jeremi di, Seyè, m se yon bèbè, m pa konn pa. Li di, ou pa bezwen pè, mwen menm m ap fè w pale. Moyiz di, Seyè, m pa gen otorite, m pa gen pouvwa, m pa santi m ka tounen, paske m konn kote m te ye deja. Se ann Ejip mwen te ye wi, se la m te ye wi. M wè kantite wongatè ki gen nan zòn nan. swi aswè a. Se li ki swi aswè a. Piske pèp la deseche, pèp la pèdi, pèp la anfouye, li bezwen lidè pou mete l deyò. Mesye, si se pa fè n ap batay, nou p ap janm lidè non. N ap lidè nan restoran. N ap lidè nan faktori. N ap lidè nan bank bòlèt. Men nou p ap janm lidè nan legliz Bondye. Paske moun ki pou lidè nan legliz Bondye a, fò w onèt, fò w sensè, fò w pa yon moun k ap kraze sa. Li di, Moyiz, m rele w sèvitè. Li wè anndan Moyiz se yon òm de byen, yon òm ki gen entegrite. Mesye, nan lye trè sen an, nou bezwen entèg. Jiskilè m ap entèg? Jiskilè m ap entèg? Lè yon moun wè l, pa di, a, misye se yon demachè. Demachè, ou pa nan adiltè se vre, men nan pale legliz mal, ou se yon demachè. Nan kraze biznis, vizyon legliz, ou se yon demachè. Nan fè konplo kont lòt frè e sè, ou se yon demachè, ou se yon zosman deseche. E si m te kapab, m t ap fè lekòl dimanch la poukò m. Si m te kapab, m t ap fè etid la poukò m. Si m te kapab, m t ap jwe mizik la poukò m. Si m te kapab, m t ap chante poukò m. M t ap fè bakòp la poukò m. Paske lè m gade, m santi m antoure de demachè. M pa wè moun ki vle soti. Men aswè a, ba tèt ou chans pou Lesenyè soufle sou lavi w. Li vle soufle sou ou. Li di, M ap soufle sou zosman yo, m ap kòmande yo, m ap fè yo reviv. Paske Lesenyè vle met pawòl nan bouch ou. Lè w di, Senyè, ou menm ki konnen, di, ebyen sa vle di, Senyè, met pawòl nan bouch mwen. M pa kapab, m pa ka sipòte, m pa ka travèse moman an, m pa ka rive ladan l. Mèt la di, piske Lesenyè, akoz de, m ap di w, Bondye p ap pèdi repitasyon l pou ou. Lè mèt la di legliz la se yon zosman bezwen viv, li santi repitasyon l menase. Konbyen moun k avè m? Li santi repitasyon l menase. Se Dye k konn lè repitasyon l menase, se pa ou k ap konn sa. Dye santi repitasyon l menase, li santi onè l menase, li santi pouvwa l menase, li santi lemonn kòmanse pa wè l kòm Bondye nan kominote ankò. Ebyen se poutèt sa li di, piske Bondye, li santi pouvwa l menase, li santi l menase, li di kounye a, akoz de son non. Akoz de son non, m ap soufle sou yo, m ap retire yo nan vale a. M pa fè l pou ou, m pa fè l pou tonton w, m pa fè l pou frè w, men m ap fè l akoz de son non. David di, quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent à cause de son nom. Mèt la di à cause de son nom. Quand tu dis à cause de son nom, tu deviens un adorateur. À cause de son nom, le nom exprime la réalité profonde de celui qui le porte. Lòske yon moun pote yon non, non sa w pote a pa pot ki pou nenpòt ki jan. Ou pot non an pou yon rezon. Li di invoquez le nom de Dieu. Invoquez le nom de Dieu. Lè w envoke l, w ap wè sa l ka bay. Lè w envoke l, w ap wè sa l ka bay. Se sa k fè ou bezwen konnen non sa a, ou bezwen verifye non sa a, ou bezwen pa trennen non sa a nan labou, paske non sa a vo anpil. Nabal ki siyifi rize mètdam. Non siyifi rize mètdam. Men le nom de L'éternel signifie le Sauveur. Le Sauveur. Se yon sovè li ye. Se yon sovè li ye ki vin libere nan Matye chapitre premye vèsè 21. Li di se yon sovè ki vin bay lalibète. Li se yon sovè ki vin bay ladelivrans. Sè, si w avèk mwen aswè a, si w nan mitan nou aswè a, lè a rive pou sanble Jezi. Bay Jezi lavi w, pa kite lavi w gaspiye, pa kite lavi w pèdi. M ap di w aswè a, youn nan bagay m ap fèmen konsa, youn nan bagay ki ka fè w se yon zosman se lanbisyon. Kite m fini konsa. Te gen yon dam misyonè k ap sèvi Bondye. K ap sèvi Bondye. Pa kite soufrans fè w tounen zosman. Pa kite soufrans fè w pèdi gras Bondye. Pa kite soulye nan pye moun. Se sa k fè lè w nan sèvis la moun, met je w atè. Pa gade tyala moun yo. Pa gade kabann moun yo. Pa gade salamanje moun yo. Paske l ka fè w tounen yon zosman. E dam sa a te gen 3 ti 6 timoun nan men l. Men li se yon machann, l ap vann. M ap fini byen vit. L ap vann. Men gen yon machann, yon masonlòj ki bò kote l la ka vann, ki fè yon pyès, mete yon nanm. Tout Tout moun ki vin achte, se nan men yo achte. Tout moun ki vin achte, se nan men yo achte. Tout moun ki vin achte, se nan men yo achte. Epi l mande, mesye a, ki yo fè vann pa ka vann? Mesye a di, e kretyen ou ye, e kretyèn ou ye, eskize m. Sa w vle di nan sa? Sa ale. Nan demen maten, li remande mesye ankò. Mesye a santi l toumante, li di se yon pwen m t al pran. Li di mennen m tou non. Mesye a di, te kwè se pwotestan w ye, kòman w fè la? Li di ki bagay sa w ap di m la? Paske l pa ka bay timoun yo manje. Lè w pa ka bay timoun yo manje, gade, pa fè anyen. Di, Seigneur, je viens à toi, je viens à ton autel, je viens à ton, je viens à ton autel. Ebyen li ale kay ougan, lè l rive pou l fè pyès la, ougan pa ka antre anba peristil la. Li wè gon limyè ki sou fanm nan. Li pa ka antre, li avegle. Pa kite pwoblèm fè w tounen yon zosman. Pa kite viza fè w tounen yon zosman. Pa kite pitit fè w tounen yon zosman. Pa kite mari fè w tounen yon zosman. Pa kite dyòb fè w tounen yon zosman. Pa kite viza fè w tounen yon zosman. Menm lè w gen ti pyès, pa pè. Paske ni latè, lemonn se ki l ranfème. Tout se pou Bondye. Rele Bondye. Li konn sa l ap fè. Lè ougan wè l pa ka vini, fanm nan pèsiste. Li di, men si w vle m vini, gon labou kochon la, al woule ladan l. Lè w fin woule, m a vini. Otomatikman, li woule nan labou kochon an, onksyon an sot sou li. Ougan an vin fè maji pou li. Lè l te retounen, l ta pral dirije, l ta misyonè. Lè l te retounen, l ta pral pase moun lòd pandan l sou machin nan. Se te yon machin. Ebyen, m ta ka di, yon machin Bogota, li sot anndan machin nan, li tonbe atè, machin nan touye l. Lè Bondye ap jije avè w, li p ap akize pastè Mak. Lè Bondye ap jije avè w, li p ap akize, li p ap akize pastè Prelò. E lè Bondye ap jije avè w, li p ap akize moun. M pa pral nan prizon pou ou, tande! M pa pral nan prizon pou ou, paske sa Bondye w annafè. Lè chofè a kanpe, di, kiyès k a dam nan? Nèg la pa reponn. Kiyès k a dam nan? Nèg la pa reponn. Lè nèg la vini, li di, si Bondye ka fè sa, Bondye fidèl, li vann pwen an, li jete tout bagay, li aksepte Jezi nan lavi li, li aksepte Jezi, li vin yon evanjelis, l ap temwanye, zosman repanti, zosman chanje, zosman transfòme, paske lè a rive pou Bondye jije w, ke Dye vous bénisse.